Bonjou e bonswa tout moun, jodi a nou prezante w top 5 youtubez ayisyèn ki mete anpil rekò ekstraòdinè sou youtube, gade videyo sa jiska lafen, enstale w byen pou w ka konn tout ti detay de chanèl youtubez sa yo, si w renmen sijè a, mete yon pous ble anba videyo a, lè konsa w ap ba nou ankourajman pou n pote plis videyo pou ou. Sè dènye tan, kominote ayisyèn nan ap ogmante sou YouTube, gen divès kategori de youtubez k ap parèt sou YouTube. Gen sa ki fè vlog, gen sa ki fè makiyaj, gen sa ki fè kwizin sou chanèl yo a. Men gen sa tou, chanèl yo a mal prezante ki fè yo pa ka fè ni view ni abòne. Yon chanèl ki byen prezante, se tankou yon chanèl de Kira André, Win Christoo, Jenny Queen, Fednaelle, Naïma Kira avèk sa m pa site yo. Men pou move kòmantè, medam sa t ap gentan kite YouTube deja. Men sèl mizik pou ka chante pou yo. Nimewo 5, Kira André, li se yon youtubez ki vrèman cool pou jan n fè prezantasyon chanèl li a, li pral kreye chanèl sa yon jou ki te 24 desanm 2007, 2 zan aprè youtube te fin kreye. Tit chanèl li a ki se Divètisman, li pral pibliye 89 videyo, li gen yon afè de 79 998 abòne, pandan m ap pale avè w la li ogmante. View global chanèl li a ki se 6 104 167 view. Li pral save chanèl li a nan peyi usa, nan yon mwa li pral fè yon afè de 3600 abòne, abòne avè l pou l ka rive nan 100 000 abòne nan fen mwa sa. Nimewo 4, Fednaelle François ki se yon youtubez, yon aktris ki jwe nan plizyè feyiton tankou El a tout gâché. Li pral kreye chanèl li a yon jou ki te 7 out 2019, chanèl li a pral gen 8 mwa sou YouTube. Li pibliye 84 videyo, li gen yon afè de 98 600 abòne ki ogmante pandan m ap pale avè w la. View global chanèl li a ki se 8 520 714 view. Li pral save chanèl li a nan peyi usa, nan yon mwa li pral fè yon afè de 11 500 abòne. Abòne avè l pou l ka rive nan 100 000 abòne a nan fen mwa sa. Nimewo 3, Milova, li se yon aktris, yon youtubez kòm Jenny Queen Fednaelle ki pral parèt nan feyton Banm Map Baw la. Li pral kreye chanèl sa yon jou ki te 19 jen 2018 an. Chanèl sa pral gen yon afè de 2 zan sou YouTube. Li pibliye 93 videyo. Li gen yon afè de 113 000 abòne pandan map pale avè w la. View global chanèl li a ki se 15 444 179 view. Li pral save chanèl sa nan peyi usa, nan yon mwa li pral fè yon afè de 11 000 abòne, abòne avè l pou l ka depase 100 000 abòne a. Nimewo 2, Eliante Matelier, ki se yon youtubez, yon lesbyèn ki toujou fè vlog sou chanèl li a, ki vrèman cool nan prezantasyon chanèl li a. Li pral kreye chanèl sa yon jou ki te 14 jen 2016, chanèl sa pral gen yon afè de 4 an sou YouTube, tit chanèl li a ki se Fim, li pral pibliye 263 videyo sou chanèl li a, prèske se avèk mennaj li Keyla. Pandan map pale avè w la, li gen yon afè de 116 000 abòne. View global chanèl li a ki se 20 259 158 view. Li pral save chanèl li a nan peyi usa, nan yon mwa li pral fè yon afè de 8000 abòne. Abòne avè l pou l ka rive nan 200 000 abòne a nan fen mwa. Nimewo 1, Jenny Queen, li se yon youtubez, yon aktris tankou Fednaelle François, Milova, Carmen, ki cool, dwòl an menm tan. Li pral kreye chanèl sa yon jou ki te 18 avril 2018. Chanèl sa pral gen yon afè de 2 zan sou YouTube. Tit chanèl li a ki se Fim, li pral pibliye 271 videyo. Li gen yon afè de 150 000 abòne pandan map pale avè w la. View global chanèl li a ki se 48 952 815 view. Li pral save chanèl li a nan peyi usa, nan yon mwa li pral fè yon afè de 12 000 abòne. Abòne avè l pou l ka depase 200 000 abòne a, konsa n ap gen yon kominote ayisyèn ki ogmante sou YouTube. Mèsi avèk ou menm ki te gade videyo sa, pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, lè konsa w ap resevwa mesaj lè nou lage yon videyo. Pa bliye kite yon pous ble anba videyo a, lè konsa w ap ba nou plis ankourajman pou n pote plis videyo pou nou. Pa bliye swiv nou sou Instagram.